Vodou se yon idantite de ras, m kapab di. Gen moun ki ka itilize lòt tèm pou yo defini l. Se jan yon gwoup de moun ki se nou menm, de Ayisyen, jan nou fonksyone nou youn ak lòt, ki diferan de tout lòt pèp sou latè. Jan nou abiye, jan nou manje, jan nou youn wè lòt. Men li gon spirityalite ladan, li gen de kwayans, li gon aspè mistik ladan. Si n ap pale jan nou travay ansanm, nou ka pran egzanp konbit. Pa egzanp, peyizan gen dwa ap plante pwa, li pa gen kòb pou l peye lòt moun vin ede l plante pwa, paske li gen dwa ap plante pwa sou yon pakèt tè, ki ap mande yon pakèt kout men, ki ap mande yon pakèt resous imèn, li pa gen kòb lan, enben, yo evoke konbit lan, ki se yon sòt de sistèm pou yo youn travay ak lòt san yo pa oblije depanse lajan. Men se kòmsi m ta di w, li se yon sòt de dèt tou d'une sorte, paske si w vin ede m plante mayi, lè w ap plante pwa, m pral ba w kout men an. Donk, sistèm sa pèmèt yo evolye san prezans lajan. W ap plis wè se nou k fè bagay sa. Li sòti lakay nou. Donk se youn nan aspè lè w ap pale de vodou, fason Ayisyen travay ak lòt, wè lòt, fonksyone ansanm.